Bagay la pral grav wi. Bon cheri kisa w fè la menm? Nèg la vin kote w se deyò w resevwa l. Sa k gen isi? Wi, ou pa konn sa m t ap di w la manman. Sa w t ap di m la, m pa konnen non. Bagay la pral grav wi. M byen kontan tande. Ou konn kòman granmoun nan ye? E yon ti patnè m genyen ki renmen ansanm avèk mwen. Kounye a la menm menm m t ap mennen l ba ou pou m fè prezantasyon paske li toujou ap mande m pou paran m. Ou konn kòman papa m ye? Li toujou ap met yon pakèt vye bagay, yon pakèt pawòl l ap di. M pa tèlman renmen pale ansanm avèk li. M pa konnen ou te ka pale ansanm avèk li pou fè l konprann paske m vle mennen ti nèg la vini la. Sa k gen isi? Ou konnen papa w se yon moun ki pa vle w nan renmen, se yon timoun ou ye. Mwen menm, pou mwen, m pa ka pran responsablite sa. Se ou menm ki pou kreye yon posiblite pou di papa w sa. Mwen menm m pa ka pran responsablite sa pou kont mwen. Ou kapab manman, ou kapab. Mwen m pa pral pale ansanm avè l paske li pral di m pawòl ki pa nòmal, mwen m pa pral kote l. Ou ka pale ansanm avèk li, ou konn kòman pou konvenk li. Si w pa di sa, l ap pi mal pou ou. Bagay la pral grav wi. Si mwen ka di sa, konnen m nan konbinezon avè w. Paske se yon timoun ou ye. Ebyen, ti nèg la di m pou m vin avè li. Mwen m pa ka pa vin avè l. Li di w pou w vin avè l, se vre. Men ou poko pare pou sa. Ki laj ou? Ki laj ou genyen? Oh, m gen laj, m gen laj pou mwen menm manman. Oh. Tout laj sa m genyen an, m gen laj pou mwen menm. Se granmoun nan k toujou ap fè enteresan. M gen laj pou sa. Si w kwè w gen laj pou sa, chèche jwenn ak papa w pou di sa. Ou konnen jan mesye a ye, jan papa w ye. Papa w ka pase ni sou ou ni sou mwen. Ou konn sa byen. Eben, m ap fè l nan lari pito. E si w fè l nan lari, l ap pi mal pou ou. Ou konnen ka demi tiye w, si l pa tiye w nèt. Mwen, ti nèg la di pou m mennen l la, mwen m ap mennen l vini. Ki jan de ti nèg li ye menm? Li pa move timoun non, bon timoun li ye. Sof ke li gen tanperaman blòdè, li gen stil lari, men yon bon timoun li ye. Èske manman l kapab, èske manman l si l ta rive ou ta vin ansent, èske l ka okipe w, èske pa menm lè si l pa nan travay paran l ka pran swen w? Bon m pa konnen men m kwè paran l gen ti mwayen wi. Se pa ti mwayen. Èske paran l gen mwayen m di afè ti mwayen tout ti e pa anyen l ye. Paran l gen bagay la y ap jere nan bouk la anlè a. Yo gen jaden y ap fè tè e y ap plante bagay ladan yo al vann nan vil la. M kwè moun sa yo gen ti mwayen nan men yo paske yo pa mal. Bon m pa wè sa m ta di w la. Ben ou m ap tann, e repons ou m ap tann paske èvè jan e li ap tann mwen fò m al dèyè li m pa konn. Kòm m bezwen bakòp lè m vin avè l la pou ka pale ansanm ak granmoun nan pou l ka asèpte l. Ebyen, m ap eseye di l sa, m poko fin si non. M poko fin di w wi. M pral eseye di l sa pou m wè. Sa l ap di. M konnen w t ap dakò.